Bondye beni nou maten an, nou salye w trè fò dans le nom de Jésus-Christ. Vèsè nou pou maten an, n ap jwenn li se nan 2 Timote 2 vèsè 20 a 21. 2 Timote 2 vèsè 20 a 21. Dabò nou li an kreyòl ki di konsa: Nan yon gwo kay, gen tout kalite veso. Genyen ki fèt an lò osinon an lajan, genyen ki fèt an bwa osinon an tè. Gen ladan yo ki sèvi pou okazyon espesyal, gen lòt se pou sèvis òdinè. Si yon moun kenbe kò l pou l pa fè sa ki mal, y a fè l fè yon travay espesyal. Paske lè sa a l ap mete tèt li apa nèt pou mèt li. L a itil mèt li, l ap pare pou l fè nenpòt bagay ki byen. Lè nou li an fransè, li di konsa: Dans une grande maison, il n'y a pas seulement des vases d'or et d'argent, mais il y en a aussi de bois et de terre. Les uns sont des vases d'honneur et les autres sont d'un usage vil. Si donc quelqu'un se conserve pur, en s'abstenant de ces choses, il sera un vase d'honneur, sanctifié, utile à son maître, propre à toute bonne œuvre. Deja nou swete w ke w se yon vaz d'honneur et utile pou mèt ou maten an. Nou swete w pase yon bon maten e bòn jounen an Jezi Kris.